Manman m ki fè m nan. M pap ba l nan pate sa jodi a. Machann nan pa mete anndan pate a non pou kòb mwen. Monkey! Monkey! Se pa li a? Wi menn! M pale w. M okipe, vin kote m. Sa k pase la? Ah, anfòm wi baz. Depi maten. Gon pate la. Kisa? Gon pate la. Ki pate sa? M pran w sant on pate. Ki bagay vwazin nan k ap fè pate? Ah, ou t ap manje on pate la. Kote pa? Ah, bon m si w pa gen pate la. M pran sant on pate. De misye pa ka moun menn li toujou pran sant. Menm kò misye fè konsa non menn. Gade sa l ap chache. Ou te met yon bagay la menn. Gade, men grès la bò bouch li. M pran sant pate a. Gad jan misye ye menn. M di misye vwazin nan dèyè a k ap fè pate a. Misye genlè tande m li sere bagay la. Ah. Kòman nèg visye de misye pa t ka moun menn li toujou pran sant menn. Enben oke kite sa menn. Oh oh. Men matant mwen ap rele w anba frè. Kibò m ap jwenn li la? W ap jwenn li anba menn, ou mèt soti li di m rele w. Enben oke, ann al, ann ale non. Non papa. Oh oh. M e pa lakay zanmi m mwen ye, m ap rete. Enben oke menn, m ap vini talè menn. Anben ou mèt ale frè. Oh oh. Pran sant pate a, misye ap di pa gen pate. Misye pa menm manje a moun non. Pa bezwen wè gade l pa manje a bèt. Ou wè sa m te di a men pate a. Ayy! Li bon twòp m ap fin manje l nèt. Li pa gen okenn moun k ap rele l vre. Nèg sa twò kras pou manje. E mwen e li tou. Konnen mwen menm. M Lè w rive kote pou koupe mèt koupe. Nan jwèt ak moun. Manje l.